sa, fò m fè yon jan pou yo donnen vit wi. Wè si mare sa. Bon bagay. Mango! Dimanch 13 jiyè 2025, gwo bonswa pou nou tout. E jodi an, se emisyon pa nou an, Ti Koze Verite. E Ti Koze Verite, se yon emisyon ki patwone pa Dominique Hotel, pa Mon Plaisir Pépinière Lakay, pa Ti René Commercial. Ti René Commercial, vil Ansapit. Kote nou ye jodi an, yon vil fwontalyè, kotyè. Donk, jodi an nou vin pale avèk zanmi nou yo, toupatou dan lemond, ki pa janm rate okazyon sa. Jodi an ke n ap pale de pwodiksyon lokal, n ap pale tou de pwoblèm politik lan, n ap pale de vizit ou envitasyon ke premye minis lan jwenn pou l ale rankontre avèk de otorite nan peyi Lèzetazini, e sa ki bat yon gwo bwavo pou anpil moun nan peyi an ki espere ke premye minis lan pote de bagay pou nou, paske lè yon papa pati, tout timoun ap tann kisa l ap pote. N ap pale tou de kesyon sekirite lan. N ap pale de kesyon wout ki kòmanse fèt sou awondisman Bèlans lan, pwobablite pou gen plizyè minis ak premye minis, direktè jeneral ki vini sou depatman sa a. Ret branche, n ap tounen. Yon lòt fwa ankò, gwo bonswa pou nou tout. Jodi an se 13 jiyè 2025, emisyon pa w la ki antre lakay ou avèk sèvitè w, zanmi w, René Monplaisir. Jodi a m gen yon senbòl kòk kalite, senbòl de rezistans, senbòl de konba, senbòl de rezistans. Malerezman, prezidan Leslie Voltaire, pati politik li a se te, anblèm nan te kòk kalite, men m pa kwè Leslie janm ale non gagè. Men kanmenm, li te gen yon senbòl de rezistans ki se kòk kalite. Jodi a, n ap pale de kontantman ki genyen kay plizyè kouch nan sosyete ayisyèn nan, lefèt ke otorite nan peyi gran blan yo envite premye minis Alix Didier Fils-Aimé al gade, al diskite avèk yo sou sitiyasyon politik, ekonomik ak sosyal peyi an. E nan rechèch nou fè, nan rankont nou fè avèk militan de baz toupatou anndan peyi an, yo swete ke premye minis lan li pote de bagay e jwenn de akò, de antant ki gen rapò avèk sekirite sitou, pou ke nou pa genyen, e pou sitiyasyon an chanje, e pou nou pa genyen kè kase tout tan nan kapital lan. Yo swete ke genyen yon sòti de kriz ki fèt anndan peyi an, paske kesyon ensekirite sa a, se yon kriz, m ta di, ki milti dimansyonèl, yon kriz miltidimansyonèl. Kesyon ensekirite a frape tout sektè, e li frape tout sektè. Men m mande ke pèp ayisyen an pa ka kite peyi a nan men dilè dwòg ak vòlè, avèk nèg k ap fè, ki vle fè Ayiti tounen yon basyon pou yo vann dwòg, pou yo gaspiye peyi an. Kidonk, nou menm jèn gason, jèn fanm ki kwè ke sa se pa ka avni yon sosyete, e fòk nou batay kont sa jiska dènyè soupi. Kidonk, pa genyen m te, m te, m te ladan l, se ou pran pozisyon pou sove plizyè jenerasyon. M kwè ke nou, nan Ti Koze Verite, sa se de pozisyon pa nou, men se pozisyon tou majorite moun k ap gade peyi an. Nou pa ka kite Ayiti tounen yon lanfè plis ke sa l ye jodi an. Fòk ke nou tout moun sipòte lapolis lan, sipòte lame, sipòte BSAP yo, sipòte gouvènman an, sipòte tout moun ki vle lapè avèk stabilite anndan peyi an. Se yon batay li ye, li pa fasil, men ke fòk ke nou mete men ladan l pou nou gade kisa nou kapab fè. sou kesyon pwodiksyon lokal yo, wout ki pral fèt sou lidèchip minis travo piblik ak premye minis lan. Bon, minis agrikilti an tou, li ta sipoze mete men nan wout, paske wout pa sèlman depan de minis travo piblik. Wout depan tou de minis agrikilti nan yon peyi kote ke yo ap panse pou pwodiktè yo, sou pwodiktè agrikòl yo. Paske si peyi an pa gen wout agrikòl, se yon gwo gwo pwoblèm li ye. Pa egzanp, ane a pral genyen plizyè santèn de milye de douzèn chadèk, sitou nan awondisman Bèlans lan. E fòk gen opòtinite pou ke chadèk sa yo sòti nan jaden yo, pou yo vin kote pou yo vann, pou yo vin kote pou yo pote yo. Kidonk se ta responsabilite minis agrikilti lan si li genyen materyèl pou sa. Men nan tout lòt peyi sou latè, minis agrikilti an tou gen de wout, se wout agrikòl yo ye, se yo menm ki vin diskite l nan konsèy de gouvèneman, ki vin pale, ki vin gade, ki vin pote revandikasyon peyizan yo sou tab lan, e pou premye minis ak prezidan bay rapò. Men antretan ke n ap diskite, e materyèl yo ap sòti sou komin Ansapit avan lontan, e yo prale sou komin Tyòt, aprè yo vin sou komin Tyòt, yo ap desann sou komin Gran Gozye, komin Bèlans, komin Peredo, Marigo, e pou ke li fè tout 5 komin yo, e se sa premye minis lan mande, e se sa l vle, e se sa minis yo ap fè. Pou minis ki genyen aksyon pou yo vin poze yo, mwen pale souvan avèk yo e tout montre ke yo genyen volonte pou yo kontinye fè sa yo genyen sou responsabilite yo. Se yon batay li ye, li pa yon bagay fasil, paske menm lè w ap fè byen, gen de moun ki santi ke byen sa a, li pa nan enterè yo, e yo pa gen lòt plan ke kraze l. Men kòm nou menm, nou gen bon ti eksperyans nan domèn nan, nou p ap kite zago loray, nèg k ap vin pale anpil, ranse, ki pa janm fè anyen, ki pa janm pwopoze anyen, vin ranse pou gate sa n ap fè, men n ap kontinye travay. E nou di tout fanatik nou yo tèt frèt! Tèt frèt! Men nou nan vil lan, tèt frèt! Men fòk ke nou batay nan enterè moun yo. Sou kesyon politik lan, sitiyasyon an trè tandi, ou konprann, e ou santi ke genyen yon gwoup moun ki nan leta ki vle chavire yon lòt gwoup moun, diskisyon, pwoblèm, mesye, peyi a e lapè l bezwen tande. Lapè, eleksyon, sekirite, lapè, sekirite, eleksyon. E sa nou vle. Se sa nou vle. Se pa konba, youn ap eseye gate tout sa lòt vle fè. Se pa sa pèp la vle. Pèp la bezwen lapè, men sekirite, li bezwen eleksyon. Men se yon batay ki pa fasil, paske gen de moun ki pa genyen enterè yo nan yon kesyon de sekirite avèk lapè. M fè yon, pandan m ap vini, tou fòk ke leta santral genyen de moun ki kontinye pale avèk yo pou sipòte vil pwovens yo. Paske avanyè, m te Tigwav, m te Tigwav. Li minwi m nan lari. Minwi m nan lari, bon m pa renmn nèg vil la. Minwi nan lari, se vre ke m te gen de twa patizan ki te nan verite avèk mwen ki konn sa. Nou fè ti mache, m gade, sa vle di wè nou, wè gen vi. M panse menm bagay la pou Okay, menm bagay la pou Okap. Bon, Plato Santral gon bon pati ki gen difikilte. M kwè ke mesye lapolis yo ap goumen pou yo rekipere li. Tyòt, Ansapit, inè, dezè di maten, Gran Gozye, Bèlans, moun nan lari. Donk fòk ke nou, fòk leta santral kontinye, yo, fò kanpe pou mwen, fò kanpe pou mwen, fò kanpe pou mwen, fò kanpe, non, non emisyon la, ou mèt kontinye, ou pa bezwen bloke l non. Pèp la ap wè se andeyò nou ye tout bon. E kounya fòk ke nou travay, fòk ke genyen tèt ansanm pou nou chanje sitiyasyon yo e pou nou gade si e ka gen eleksyon pou ke gen yon prezidan ki ke pèp la vote, pèp la bay manda pou pèmèt ke sitiyasyon yo amelyore. E ret branche, n ap tounen. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jodi an se 13 jiyè 2025, emisyon pa nou an Ti Koze Verite. Verite a genyen anpil moun ki bat bwavo, lakontantman pou travay ki ap fèt sou depatman an. Men yo ap tann kilè pou kesyon paspò a vini nan awondisman an, yo ap tann kesyon medsen kiben yo ki gen pou vini, yo ap tann BNC an, yo ap tann medikaman ki ap vini, yo ap tann distribisyon outi de travay avèk entran, avèk plantil ke moun yo ap tann bagay sa yo. Moun yo ap tann premye minis lan sou awondisman an. E m kwè tou premye minis lan tou lanvi vini, li ap vini e l ap vin wè moun yo, l ap vin travay, l ap vin òganize avèk yo. E gen anpil pale k ap fèt tou sou tribinal de premyè enstans ki gen pou fèt sou awondisman an. Gen yon komisyon dankèt ki deja mete sou pye pou evalye ki meyè kote pou yo fè e tribinal la, pou yo achte tè a. Se pa yon kesyon moun pral vin pran tè nan men moun pou fè tribinal, non. Leta ap depanse kòb, l ap achte tè, epi y ap bati kay, y ap bati prizon sivil, y ap fè tout bagay yo pou ke yo vin fè yon tribinal de premyè enstans pou zòn nan. Epi tou gen anpil bri k ap kouri sou de nèg k ap vòlò tè bay DGI. Mesye poze nou! Poze nou! Nou pa ka foure kò nou nan bagay sa mesye. Yon nonm te ka fè yon bagay lè w te timoun men lè w kòmanse granmoun, fò w yon lòt jan. Fò w yon lòt jan. Fò w yon lòt jan mesye. Mesye bagay sa nou fè yon pozando ladann tande. Fè yon pozando. Paske peyizan, keseswa se peyizan sou Bèlans, keseswa se peyizan sou Jakmèl, keseswa se peyizan sou Okay, keseswa se peyizan sou Plato Santral, peyizan nan Nòdès, nan Nò, nan Nòdwès, mesye, yo pa dakò pou nèg ap vin anvayi tè yo. Mesye, pa antre nan bagay sa, sa p ap fè nou byen e nou p ap sòti byen. Okontrè, lè w gen pouvwa, ou pa gen pouvwa pou fè moun abi, ou gen pouvwa pou itil, ou gen pouvwa pou ede, ou gen, paske pouvwa fò w fè l avèk imilite. Ou pa ka gen pouvwa e kòmsi w ap fè moun abi, bagay, vin pran pòz chèf ou, ap mache, bagay. Mwen menm nan vil pa m nan, nan vil pa m nan la, isit, Ansapit, Tchòt, Gran Gozye, Bèlans, e la m fèt, la m grandi, la m leve, m pa bezwen chèf pou mache avè m. M pa bezwen chèf, m pa bezwen moun mache la, jan m vle, pye atè, do touni, m pa gen pwoblèm a pèsòn moun, paske yo konnen ke si m nan espas pouvwa, se sèvis m vin pote. M pa vin fè anyen. Ebyen, nou pral gade pou nou kontinye fè wout yo. Gen gaz ki monte, fò pèp la okouran, gen gaz ki monte. E majistra yo tou pral gen mwayen nan men yo. Majistra yo, yo pral bay tout majistra, tout kazèk, mwayen. Mesye, kòb la pral tonbe nan men nou, fè sa nou gen pou nou fè. Si nou pa fè sa nou gen pou nou fè, mwen menm m ap denonse nou. M ap denonse nou. Jou kòb la tonbe, mwen menm m ap di sa. Delege, pale a nèg yo, wè jou kòb la tonbe, m se premye nèg k ap di sa nan ti koze verite. Kounye a, si nou fè bon travay, m ap felisite nou, m ap kontinye chèche sipò pou nou, m ap kontinye ede nou. Men si nou fè vye travay tou, m pa pral nan bagay, m pa pral pèdi sipò popilasyon an pou nou. M tou di nou, donk, ke gen de kote, se nan wout, pa egzanp, si yon nonm ou ta gen kòb nan men w sou komin Ansapit, donk, ou ta toujou anvizaje avèk travo piblik yo pou ede mete, kole kèk moso beton. Kòmsi w fè yon bagay pou aprè 10 an, 15 an, yo di sa a se ou ki te fè l. Se kwa pou moun ou nan pouvwa. Si w jwenn mwayen se pou fè yon bagay aprè 15 an, yo di e ou ki te fè sa. Non, e ou ki te fè sa. Mwen m kwè ke m ap kontinye sipòte majistra yo, m ap kontinye sipòte kazèk, azèk, delege de vil yo, men an menm tan tou, fòk ke yo menm yo fè bagay yo pou ke popilasyon an bat bwavo. Mèsi, se te zanmi nou, sèvitè nou, René Monplaisir, PDG, Ti Koze Verite.